Nan sousi pou nou onore moun k ap fè sa ki bon nan sosyete a, Fondasyon Tonton Bicha te deside resevwa lakay ay Fondasyon Frè Luckson, Zòn pa fè moun. Konsa, yo te vini, nou te envite yo rantre, yo te fon ti vizite, anpi bagay yo ta pray kòmanse. Pierre Jean te la wi. Nan jwèt boul la, m te arive wonfle Pierre Jean, nan match ki te fini 2 a 2. Ooh, anbyans lan te bèl, bèl drib, bèl chout, bèl penalite. Chak kout kontantman Tonton Bicha, se t on kesyon de Cristiano Ronaldo. A vre, se te gran moman. Kote ke Fondasyon Tonton Bicha te onore frè Luckson pou bèl kayte travay sa ke l ap fè nan sosyete a, nan chanje lavi timoun yo. Anpil bèl pawòl te pale, Pierre Jean te chante. Ah, m te sezi wè jan timoun yo te konn chante Pierre Jean yo. Fondasyon Tonton Bicha te fè timoun yo sipriz, yo pa t konnen si te gen kado pou yo. Apre sa, nou te envite yo vin patisipe ake nou nan yon bèl ti bifè ke nou te prepare pou yo, pandan ke DJ a t ap mete bèl ti anbyans mizikal. Nou te byen manje ansanm nan yon anbyans kè kontan. Apre sa, gen kado ke nou te pataje pou òfelina a, ou konnen, l ap bezwen sa de jou an jou e timoun yo anpil. Nou pa oblije fè w wè kisa ke yo ye. Fondasyon ka kore fondasyon. Kole zepòl yonn ak lòt, se lègzanp sa a ke nou te bezwen bay. Ankouraje yonn lòt, se bèl bagay. Anpi se konsa, jounen an te fini ak on bèl lapriyè pou nou te di Bondye mèsi, pwoteje nou, paske lavi ka pi bèl lè yonn sipòte lòt, lè yonn lonje lanmen ba lòt. Kole zepòl, alon bèl egzanp sa. Fondasyon Tonton Bicha ap di tout timoun Fondasyon Frè Luckson Zòn pa fè moun yo, bon demen.